Ah bah, Konyak gen son. Konyak gen son. Yeah. Konyak. Anmwe, m ap mouri. Konyak gen son la ba. M ap mouri. Se premye repòtaj ki pral fèt nan eta ivre. Yeah. Anmwe. Sa e pa pòt ouvè non, apa. Non, non, sa e pa pòt ouvè, yon lòt show. Yon lòt show, yon repòtaj, yon edisyon espesyal. Wi, sa yon bagay espesyal k ap fèt sou Djakout. Mesye, ou konprann? Kijan w leve la? Monchè, mwen leve. Sof ke m konnen m antre m dòmi a 6 è di maten m antre. Donk, m konnen mwen monte kabann nan. M kouche. Ou di m la. Men lè m leve, m wè nenpòt midi. Ok. M pa konn anyen ankò. Se konsa w ye? Yeah. Men m ap reba l. N al reouvè Hollywood Live. Yeah. Al fete. M gentan barman. M gentan vann maten. M gentan vann kleren maten nan klèb la. Yeah. E mwen chonje machin mwen pa la. M chonje m fon Uber, men jiska prezan m poko chonje kijan m rantre lakay la. Ok, e jiska prezan m ap eseye devine kijan m rantre. Ok. So se pou di w ke m fete anpil yè swa. Jan fete ekri a. Jan fete ekri a. Jan fete ekri a, donk nou t ap byen fete. E bonswa tout moun. Nou bliye n pa di bonswa non. Wi. Bonswa tout moun. Yeah. Men m konnen nou anfòm kanmenm. Nou anfòm. Nou anfòm. Èske w anfòm? Mwen menm? Wi. Talè ban m gade mwen si m anfòm. M anfòm, gras a Dye. Bon. Mesye o. Bagay wi m fè la. Ale, an gade kèk bagay mwen la. M pa konprann anyen la jiska prezan. Ok. N ap lage? Nou lage, wi. Ebyen nou tou lage? Nou tou lage. Bonswa tout moun, se yon plezi. Yè swa, se te yon gwo evènman kote ke anpil moun t ap ret tann nan Florida. E wi, se si ke majorite moun fanatik ou melomàn konnen ke premye bal retou Djakout la te fèt Boston. Men nou te deja defini ke Florida pral yon lòt bagay. Eben, nou te nan, bon, jan nou te anonse l yè nan pòt ouvè, nou te prezan nan bal Djakout la. So, nou te panse li enpòtan jodi a pou nou, men pou nou pare, pou nou fè yon repòtaj de kisa nou te wè, kijan anbyans lan te ye andedan Revolisyon Live. Bon, efektivman, jan w di an, Leroy, donk nou te prezan e pou dezyèm sware retou e Djakout Number One, donk sitou nan Florida, apre Boston. Mesye yo te fè 2 out, yon bèl sware, donk, nan Boston. Donk, ankò yon fwa, donk, nou la, jodi a, nou pral kanmenm fè yon ti pale sou sware ki fèt nan Revolisyon Live pa Calico Production epi Biggy Production. Donk, se te yon veritab manifestasyon. Manifestasyon. Donk, pou lekip de Djakout Number One yè swa. E nou gen anpil bagay pou nou di. E moun yo te wè bagay tou. Wi, anpil bagay pou nou di. Men youn nan premye bagay nou ka pwononse n ladan l, se te swaf ke anpil moun te genyen pou yo t ale. E gen de fanatik Djakout kle depi dèzane tankou Valéry Obam te prezan. Mélissa Jeanty, tout Mélissa yo, Jenda Boss, menm lè w tande se kreyòl la li ye. Kreyòl la, men li gen san djakout la k ap koule nan venn li. E menm jan anpil fanatik tou trip sou mwen, nou te wè tout baz Boston United la, Black Calo, Greg Calico, Macintosh. Se de fran djakout yo ye. Fran djakout. E Gregory se fanatik Nu Look se vre, but li di li menm depi lè l piti li menm li fanatik djakout, menm lè w fanatik lòt djaz ou pa ka pa fanatik djakout. E on pakèt ansyen zanmi. Moza. Menm lè Moza nan Nu Look, men Non, li di w sa, li di w, yè swa li di mwen, e ou mèt tande tout bagay, ou mèt tande tout bagay, donk, e djakout wouj li ye. Non, li di m sa yè swa. Li di m sa, li di m, e djakout wouj li ye li menm. Li pa nan grèl. Yeah, yeah. Ou konprann, men, monchè. Kisa w wè? E youn nan bagay mwen retni menn de sware sa a. Wè, sou tè sa, toujou make sure ke donk, tout sa w ap fè, fè l byen. Yeah. Yeah. Donk sa pwouve kanmenm e tout sa Djakout te konn ap fè avan yo. Donk, yo, gon lanmou, man, moun yo genyen pou Djakout, natirèl. Dayè m toujou di sa, Djakout se youn nan djaz ki genyen pi gwo avantaj nan HMI la, ke lòt djaz pa janm genyen. Pa janm genyen. Paske, yo gon libète. Yo gon libète, yo ka fè sa yo vle. Djakout se sèl djaz ki ka sòti yon albòm, li pa bezwen nan rele Lewa oubyen rele Aris, rele Guy Wewe, donk pou peye pwomosyon bagay, no. Tout moun ap jwe Djakout, paske yo renmen Djakout. Medya, dans l'ensemble, donk renmen Djakout. Djakout genyen, m ta ka di, de nèg nan medya ki fou! Yon nèg tankou Philippe Saint-Louis, misye fou de Djakout. Yon nèg tankou Ti Mèt, Ti Lyon, nèg sa yo fou de Djakout, mesye. Fou! Lewa, e malad. M pa bezwen di anyen ankò. Non men Djakout, Djakout se. Ou mèt wè l te nan kont a Pouchon, l te nan kont a Wowo, Pokipo w. Non men, li fou de Djakout. Se on fondatè m ye nan Djakout. Ok. Se on manm fondatè m ye. Ou konprann? E manm fondatè responsab. Yeah. Pa bliye premye gou siksè m konnen se a Djakout. A Djakout. A Djakout m premye vwayaje, ke m toujou temwanye de sa. Se a Djakout m premye fè bon lajan nan vi m. Yeah. A Djakout m premye, se avèk non Djakout. Premye ti fanm ou genyen tou gen dwa se a Djakout, wi, Djakout ki ba ou li. Non, premye player, premye fanm ap fè flannè, nan Djakout ap fè flannè. Donk sa vle di, pou m montre w, donk, gon on seri de moun nan medya, yo gen san Djakout la k ap koule nan venn yo. Klè. Ok? Aprè sa, ou jwenn yon pakèt pwomotè ki fou de Djakout ki malad. Yon nèg tankou Gérald Caleb. M ap gade misye yè, m ap mande èske misye gen fanmi. Non men! Gon kote k rive m mande, èske misye gen fanmi, man? Yè m tonbe, men m toujou konnen, Djakout p ap pa jwe pou Gérald pa monte al dèyè Wowo a. Kote l gen sigarèt nan men l, sigarèt nan bouch li pou l ap mete nan bouch Wowo, pou l ap bwè a Wowo. Pa janm gon bal Djakout sa pa fèt. On kote Gérald monte se djazè l ap gouye. Se lè Gérald fè bal Djakout, Gérald e pa menm kòb la l ap veye, e pa menm pou kòb la, e pa menm pou reyisit bal la. Il me semble que Gérald fè bal, fè Djakout e pou l al fete. Monchè, tout sa se pou m di w men. Sa pwouve, donk, jan m t ap di w lan, Djakout gen yon libète. Yeah. On libète. Sa vle di, lè w genyen, an di, twa kategori sa yo, ke l te fanatik yo, ke l te nèg medya, pwomotè, donk tout moun sa yo, donk yo kanpe avè w a 100%, nenpòt sa w fè a, donk yo valide l. Alèz. Ok? Ok, ou imajine w, Djakout ap tounen la, mesye yo fè nenpòt 3 zan kanpe. Donk Djakout ap tounen la, nèg yo pa menm sòti mizik. Yeah, nèg pa menm sòti mizik. Epi, ou wè sa k fèt Boston, moun ret deyò, pa ka rantre, lapolis fèmen bagay sa yo. Epi gade yè swa ankò sa k fèt menm. So, moun sòti tout kote yè. Pa egzanp, gon delegasyon ki sòti Orlando, m ap salye ekip Kainoli an, Tiny West, Wòwòl, Carlo, tout ekip lan, donk ki te Ti Gonayiv. Yeah, Ti Gonayiv. Ti Gonayiv se misye ki te bat on nèg pou Pipo a, wi. Wi, misye. Ou konprann? Donk, tout ekip Kainoli an, donk, te debake vin bay Djakout love lan. Donk, m panse, e li merite paske Pouchon avèk Polo, se de nèg ki toujou al bay Noli love lan lakay li. Mwen tande tout pale anpil, donk nèg yo toujou e bay kay Noli love lan. Donk, baz lan te debake, vini bay Pouchon avèk Polo, donk love lan back. M te renmen sa, e m te di nèg yo sa tou, donk bravo mesye, kenbe la paske m panse sòti Orlando, nenpòt 4 èdtan, donk kondwi pou nou vin la, donk m panse Gwo bagay. Yeah, gwo bagay, bon bagay. E Djakout Number One, donk li tounen. Se pa dan k ap griyen, se pa jwèt. E nou wè l Boston, nou wè l yè swa nan Revolisyon Live. Donk, jan n t ap di a, nou gon pakèt bagay nou pral di la konsènan donk sware sa menm. Youn nan remak mwen te fè, m pa konn si w te fè remak la, gon VIP m pase, m jwenn, se te petèt yon 8 moun, mwen wè gen 17 boutèy kleren sou tab la. Lè m tounen apre 45 minit, m pa wè yo ankò. Monchè, tout, mwen wè sa yo tou, e tout boutèy wè yo vid. Vid. Yeah. E y ap double ankò. Y ap double. Gon kote m ap rantre nan VIP a, m pral sou stage anlè a. Mesye, sèvis yo boutèy ap pase konsa. Tankou dlo. Wi. E Djakout ap jwe poze, l kòmanse byen trankil. Djakout kòmanse avèk mizik reyalite a. Ou te fè lis la? Non, mwen gen kèk anpil mizik. Bon, wè tèt ou toujou, wè tèt ou sou zepòl. Non, men te. Bon, jiska prezan, m pa konnen non, men menm. Bon, Djakout ap jwe m ba yon ti mizik. Se Lex San Complexe, se bon travay, Lex. Bon travay, menm genlè l nan ti kont avèk, li nan ti kont avèk Guy. Avèk Guy, wi, wi, m pa konn sa k pase, non. Nou pral rele l nan telefòn la pou l di nou sa l ye. Lex ap rele w talè. Donk, nèg ki di son pa sòti. Pa fè sa, monchè. Mwen, m gen son, ou di son pa sòti. Non, misye pa, misye. E jere telefòn ou, patizan. Numa, jere telefòn ou. Yon iPhone 8. Donk, Lex fè yon good job yè swa. Donk, e pou ekip Djakout Number One nan, live lan, li te live sou paj Djakout lan. Se Lex ki te fè pwodiksyon an. E tèt mwen la. Paske mwen rive lòt bò a bonè. Paske m te gen yon bagay pou m te fè avèk Lex. Malerezman, donk, on mank de planifikasyon, m ta ka di, paske lè w rive, donk, gen yon pakèt bagay pou misye ap jere, nou pa t gentan fè sa nou te planifye a. Ou konprann? Men, m rive lòt bò a depi bò 10 è 30 yo, konsa. Donk, lè m rive, pòt pa t ko menm ouvri. Ou konprann? Pòt potko ouvri, donk se lè m parèt epi, e Coach Renol, li ouvri pòt la pou mwen, m antre, m te gentan jwenn Wilfried, Jojo te anndan, Lex t ap enstale, etsetera. Donk, tout bagay te gentan set up, ok. E pa la swit, m wè premye, apre sa, Roro pral vin rive, donk, anndan, lòt mizisyen yo te gentan la, yo te dèyè a. Epi, moun ap rantre timidman, moun ap rantre, rantre, men apre sa, patizan, yon kanaval moun ki ap rantre, m pa konn kote yo sòti. On sèl kou. On sèl kou. Paske m rele ozanviwon 11 è, m di ki jan sa yo di timidman moun ap vini. Timidman, moun ap vini. Epi apre sa, yon kanaval moun. Lè Djakout annik jwe, ki jan premye mizik la, Reyalite a. Reyalite a. Lè yo kòmanse avèk Reyalite a, se Pouchon ki chante mizik sa a. Pandan w di chante a, e gen kèk ane, e m ap gad Pouchon k ap chante, dèfwa ou konn wè defayans nan bagay an wi, ki se yon maladi ke m toujou di. Misye chante tout bal la yè swa san fot. M pa konn si w te wè sa tou. Youn nan premye remak, m ap bat bravo pou Pouchon ki chante tout bal la. E misye gen yon konplisite ansanm avèk Polo ki trè bon, ke m dekouvri yè swa. E san fay, pa t gen anwe. Lè l anwe, e nan fè moun rele anmwe yo. Apre sa, depi se chante l ap chante, misye wè misye fokis sou chante a. So, maladi anwe a pa t la. Yeah. Donk, mesye yo E pa sa, Mak? Mesye yo te gentan la, byen bonè. Tout ekip Djakout lan te gentan la. Mesye yo kòmanse avèk Reyalite a, jan m di an. E se Pouchon ki chante mizik sa a. Ok. E anlè a te gentan full moun. E timidman, donk moun yo ap desann e ale devan djaz la nan premye mizik lan. Menm nan mizik Love, man, djaz sa a gon frap. M just pa ka konprann, man. Kijan? Bon, fò te rakonte. Mizik Love, man. Djaz sa gon frap, man, ki anraje. Se pa frap Djakout la, se eksperyans lan ki ladann avèk orijinalite pa l. Ou wè lè yon djaz poko gen idantite l, depi Djakout frape, w ap konnen Djakout. E menm jan Pouchon parèt nan mikwo l di w a Baba Djanay. Depi l di w a Baba Djanay la, ou konnen Pouchon. Ou konprann, orijinal. Lè w jwenn orijinalite w, li bon. Djakout li menm, fòmil pa Djakout la ki diferan, pa bliye se yon medley de yon pakèt lòt djaz ki gen yon ritmik ekstwòdinè. Anndan Djakout ou jwenn System Band, anndan Djakout ou jwenn yon rabòday ki yon ti jan trè ralanti, men groove an menm tan. So konbinezon denstriman sa yo avèk knowledge, eksperyans Roro, kòm mwen di w se motè djaz la, Pouchon se fas la, Maman se transmisyon an, a Ti Pouch. Men pa bliye ke Djakout se sa anpil lòt djaz ta renmen genyen an ke yo genyen an, libète a epi koneksyon pa yo a. E tankou yo gen yon lwa oubyen yon djab nan twou. Yeah, Djakout se yon djaz ki genlè. Donk, li jwenn yon sekrè. Wi, wi, wi. Li jwenn yon sekrè. Yeah. Ki se pou li li ye. Donk, jan m di a, premye mizik lan lage, tout moun ap danse, moun yo ap chante, moun yo konn tout mizik yo nèt. Djaz lan demare avèk yon frap anraje anndan reyalite a. Nenpòt jan. Bon, djaz la pèdi, ou pa konn si djaz la pèdi. Djakout, ok, men menm konesan Djakout, konnen m se yon nèg ki konn mizik anpil, Ares. Djakout pèdi nan 2 mizik, tonnè boule m. Pa gon moun ki wè sa. Moun yo pa p wè sa, Leroy. E m wè l mwen menm, m di, oh, oh, apa djaz, pandan djaz la pèdi, djaz la pèdi l panse. Ou abitye avèk djaz la, ok, ou konn tout bagay yo, but, ok, men gen moun ki p ap wè sa. Paske modèl fete, donk moun yo t ap fete anndan, yo pa t vini pou sa, djaz pèdi ou pa, yo pa t vin veye, yo pa vin veye anyen. Yo pa vin veye anyen. Ou konprann? Wi. Moun yo pa t vin veye bagay sa yo, Matisan. Yo vini vin enjoy, donk, djaz yo. Sorry. Donk, jan m di w lan, premye mizik lage, tout moun, e moun ki anlè yo, donk, ki nan VIP yo, y ap fete, sa k ap desann anba devan djaz la. Epi, apre sa. Men menm m te twouve yon moun trè frekan, men menm kòm m te bezwen al vizite VIP, men m te twouve, yè m te trè sou moun pou m gon braslè VIP pou m al nan VIP. Brother, se atè a plezi a te ye, brother. Non, e atè a l te ye. N ap rive, n ap rive sou atè a talè. Ann pa pale, derape. Donk, jan m di w lan, Djakout te byen kòmanse avèk trè, trè slow, avèk yon mizik love, reyalite a, djaz la ap jwe, moun yo ap chante, moun yo ap pran plezi yo, e pa la swit, devan djaz la pral full moun, paske tout tan sa yo, lè djaz la kòmanse a, moun ap rantre. Ok? Te gentan gon yon pakèt moun anndan, e vin jwenn kounya la, anpil moun kòmanse ap antre anndan Revolisyon Live. Brother, li te vrèman, vrèman difisil. Donk, pou pase, pou al nan lòt bò VIP ki te agoch la, pou al adwat, pou monte anlè a, li te vrèman, vrèman, vrèman difisil. Donk, m panse Djakout te byen demare sware a yè swa. Donk, yo byen fini l tou. E nèg yo jwe tout mizik yo dwe jwe yo nan sware a, yo jwe Refleksyon. Èske nèg yo te jwe Manigeta? Yo jwe Manigeta. Yo jwe La Familia? Non, ah, pa ri, monchè. Monchè, gen mizik m pa konnen si Djakout jwe. Onètman. Hein? Ale, moun yo, m pa ka ba nou manti. Seye. Mwen gade kamera. Lè m konnen nèg yo jwe bagay La Familia, se lè La Familia, lavi, e lè sa m konnen Djakout jwe La Familia. Oh, sa, yo jwe La Familia? Yo jwe La Familia kanmenm. Yo jwe Manigeta. M kwè yo jwe Louwe Kris la. Yo jwe Peche, yo jwe Bag la, yo jwe Abitid, yo jwe Biznis Pa m. Ou konprann? Ou pa konn sa? M pa konn anyen n ap pale m nan la, mesye. Mwen menm, kote sa m konnen? Bon, m gentan gaye, m gentan gaye, monchè. Bon, depi lè m rantre a, nan premye mizik djaz la, m sonje m al sou stage la. M al nan boutèy la dwat, m vide. Yeah. M byen vide, epi m derape. Depi nan premye derape a, m desann, m al jwenn Grèg anba, siga l nan fèy bèk li, chapo l nan tèt li, toujou n ap fè foto. Sou dezyèm mizik djaz la, m kapote. M kwè e nan Biznis Pa m nan m kapote. E nan Biznis Pa m nan m kapote a. Ban m di w, lè m ap chèche w pou vini, pou vin jere tèt ou, m pa ka wè w, m ap chèche w, chèche w, epi m vin jwenn ou, epi se aprè, m wè se anba nou ye. Wi. Ti Aris pral anba. Ah, paske plezi a e la l ye. Bon, m sispèk, m sispèk m kapote nan Biznis Pa m. Epi m kwè, ou kwè se pa nan Biznis Pa m yo di sa ki pa konn djakout. Nan Refleksyon. Nan Refleksyon yo fè l? Refleksyon. Ah, men bon, m kapote. M debalanse. Nan Refleksyon, Refleksyon, sa ki pa konn djakout, men djakout, epi wo, men kaka! Men kaka! Bon, ou konn sa k dwòl la? E sèl nan djakout, gen de djaz ou te ka fè l wi. E sèl nan djakout nèg la ap di w pa respè figi nou tout. Men kaka, epi pou l pa ka, yeah. Djakout se grenn djaz nan biz sa ki gen libète l ka fè sa l vle. M pa janm sezi wè sa non. Nou aksepte l, medya aksepte l, fanatik aksepte l, pwomotè aksepte l. Oh! Nou tout nou aksepte djakout konsa. E sèl djaz ki gen avantaj sa. Pa gen lòt djaz ankò ki gen avantaj sa nan etchenmay la. Djakout son djaz djab. Yeah, djakout son bagay mistik vre. Bon, mwen di w, mesye, nou pa, yeah, sa anpil moun pa vle konprann nan. Yeah, lè m kapote a, ou p ap konprann non. Lè m kapote a, m konnen m kapote. Men ban m di w yon bagay tou. Kite m di nou, Lewa pa byen a Pouchon. Dan di wi. Tande! Ah, ou pa bezwen vin bay blag la. Pouchon vin sou stage la. Non, Lewa. Non, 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 non. E, ok, ou potko moute. Pouchon vini, li salye m. Biggy te la, li salye Biggy, Noli, Tiny West te la tou. Epi apre sa, li tounen. Yeah. Wi. Aprè sa, men Leroy kounye a ki kanpe devan djaz la, Djakout ap jwe, djaz la ap jwe anraje, djaz move, epi kounye a Leroy ap fè yon ti rezistans. Epi Pouchon di, Leroy, ou mèt danse. Men Pouchon pa reyalize kapote m gentan kapote. M pa t ap fè, pa gen rezistans, m pa t ap fè rezistans vre. M pa t ap fè rezistans. Men kounye a ban m ba w blag la. Wi, depi lè djaz la lage a m ap danse mwen menm. Men kounye a men menm blag m pral fè a, pandan m anba a, m tande Pouchon di fò moun yo kite stage la. Men tou lè de bò djaz la chaje a moun vre. Kounye a m di, a bon, e la m t ap tann li rive a, m pral monte. Lè m vin monte a, ou pa gen doute la tou, ou sou akote a. Lè m monte wè Pouchon vini l ap salye tout nèg la, wè l poko rive sou mwen, e dans li vin ban m wi. Li kite djaz la. Pouchon vini l ap salye tout nèg nan bò kote m kanpe a. Epi li rive nan ari a, pa m nan mwen menm, Macintosh, e Greg. Epi, e m di Greg, e pa Greg pa nou, m ap pale de lòt Greg pa m nan, Greg Calico. E bon, Calico Production. Epi l lonje men mwen, nou bay five la, baw. Yeah. Rèd, rèd. Dandi. Nan mwen desann ankò. Kounye a, non men ou konnen, kounye a, fò m fè tout moun konnen sa, e djaz mwen k la. Wi. Ou konprann? M desann. Ou pran responsablite w yè swa. Wi, m desann, m poze. M al nan lòt kwen, m kontwole lòt kwen an. M tonbe sou Carl Bentley, ou konprann? M tonbe sou Rocky, ou konnen, m te nan ti bif ak Rocky akoz lè Djakout Reloaded la. Men m te gentan pale a Rocky avan yè. Wi, m pete abse a. Non men, yo mèt pa ban m kredi, m se youn nan moun ki fè Djakout ki tounen la, m konte, m ladann anpil. Bon, sa e klè, klè. Paske lè yo pral lage Djakout Reloaded la, lè menm m pa ta ka aprann. Kounye a, m fon ti sinyati, mwen wè Taz, mwen wè JP Klass. M di JP, ou resi vin non djaz wi. Si w pa ka al fè kou, pa al fè kou non. Ah mesye, m kontan, m wè El Magico tou, Dandi. Wi, El Magico te la. M wè E zanmi m, Soso vin al jwe. Wi, Soso jwe tanbou, tout bagay. Yeah. Eminix te la. Eminix te gen VIP l. Eminix te gen VIP l. Ou wè sa m vle di w? Misye te bèl wi. Ah, ou flannè nèg la ye. Eminix, e ou te bèl wi ava. Yeah. A madanm li l te ye. Non, woy, Lewa. M pa, èske m di, nèg la ta, men m di misye li te bèl man. Wi, a madanm li l te ye. Non, misye te bèl, misye byen abiye, byen kòrèk. Byen kòrèk. Jan blan an mande l la, Eminix te konsa. Wi, misye vin fete nan djakout. E djaz li tou. Ou konnen l te sipoze nan djakout. Wi. Ou konnen tout bon misye te dwe nan djakout. Ou konprann? Epi m regrèt wi m pa t di misye al nan djakout la. Imajine w, Eminix, Polo and Pouchon. Vokal! Wi, vokal t ap Polo t ap fon ti jan chante mwens. Polo t ap chante mwens, men Polo byen depoze. Oh non, wi. Polo byen, Polo sanble djakout. Nan tout nèg ki pase, e pa bay Steve Click vin kanpe tankou on tòlòlòy, tòlòlòy non. Polo kanpe tankou gason wi devan djaz la. Tòg, tòg, tòg konpa. Wi, gason, tòg, bon tòg. Kounye a, brother, lè m wè, paske gon dènye kote nostalji djakout la pran m, Aris, lè m moute m al sou stage la. Sa e bon van djakout la k mennen w. M sonje djakout lontan, Regency. Se van sa k rale m lè m moute stage la, m di fuck it. Yeah, m di fuck it, se djaz mwen, m pral sou stage mwen. Yeah. E pa gen moun ki ka di mwen! Non. Bal kraze si gen yon bagay ki di an plis. M moute, bagay, m fè ti gonfle m. Men pandan m gonfle a tou, gon, wè la yo mèt di m bwè rès kleren. Paske m sispèk m pran kè pran kleren yon nèg m pa konn ki kleren li ye. M pa konn pou kiyès kleren an te ye. M pa konn kiyès ki t ap bwè l. M sonje nèg la pran m akolad. Li di m Lewa men djaz nou! M di for life! Li gen kèp la, m bap pran kèp la m bwè. Jiska prezan m ap mande pou mesye, nou pa konprann non, m malad. Mesye talè, ban, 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 wè. Mesye, wè la, wè jan Lewa alèz pou l di w men djaz li, bagay etsetera. E sèl djakout ki gen sa. Gen de djaz la ou an di nèg la, menm ke nèg la ap travay pou djaz la, li pa ka pèmèt li pou l di men djaz li bagay etsetera. Non men m ka di, m ap konfime tout. Non, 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 son egzanp m pran ba ou. Yeah. Non men m ap konfime tout. Libète djakout lan. Yeah. E sèl djakout ki gen sa. Wi. Ou konprann? E sèl djakout ki gen sa. Pa gen lòt moun, pa gen lòt djaz nan Intiman la ki genyen. Djakout la son mistè. Ay, ay, ay. Djakout la son mistè. E youn nan bagay m pral di, e ankò yon fwa m ap repete l, pa gon chantè k kanpe byen devan djaz ke Pouchon. Monchè, Pouchon te bèl yè swa. Men m pa nan bèl la, m pa nan look. Non, tande, tande. M pa nan look ki Brother, misye te look good yè swa. Pouchon te look good yè swa. M pa konn kiyès ki abiye misye. Hein? Yeah, misye nèg Boston, yeah. Ok, men misye toujou ap abiye Pouchon. Men misye te vrèman, vrèman, vrèman bèl misye, cheve misye byen penyen, figi misye nice. Brother, e misye byen dòmi semèn sa. Misye kòmanse ap fè kòb anpil. Brother, misye alèz. Pouchon alèz sou stage lan. Misye bèl. Ou wè konplisite misye ak Polo a? Ah, monchè. Kounye a gen de mizik yo chante yo antann yo. Yo antann yo trè byen. Polo e Pouchon, nèg yo antann yo trè byen. Double P, Polo Pouchon. Kèt, mesye. Ou konprann? Mwen menm, si m Djakout se on back to back m fè, Djakout te dwe jwe Hollywood jodi a. Mesye, Djakout te dwe jwe Hollywood aswè a. Wi. Wi. Se youn nan pi gwo erè n fè, n pa fè Djakout jwe aswè a. Gérald fè Djakout aswè a non. Didi pa la. N ap anplwaye yon lòt gitaris. Non, yo te kapab, yo te kapab, wi. Yo mèt fè l san Didi. Men si yo anonse Djakout la kounye a nan Hollywood la, e menm bagay la. Wi. Ban m rele Pouchon. Ou kwè n pa ta fè, ann fè Djakout aswè a non. Ou ta prale, Mak? Bon, pito m pa pale bagay sa. Tande, m ap salye Ti Kalo, ou anfòm? Wè, Mixi Lova ki anba live la. Mixi Lova, bon bagay, bon bagay. Men se, m regrèt. Wawa vale kleren yon nèg. Ou mèt di sa. Wi. Wilma, sa k gen la? Men se m p ap ba w manti. Non, men menm, se pa gen pwoblèm. Men menm m bwè avèk Karis, m bwè ak Maken, m bwè ak Grèg, m bwè ak tout zanmi m. Men, jiska prezan, m ap eseye, pou m montre w jan m te kontwole nan djakout la, m pa konn ki kleren kèp la te ye. Monchè, bagay m pa janm fè, m pa janm fimen. Ou fimen yon siga yè? Yè, m fimen yon siga nan bal djakout la, yon gran blak siga. M fimen yon siga yè swa. Tout nèt. Tout siga. Mesye, m pa konn kòman m fè fimen. Ou te gen lwa yè. Non, mesye, mwen pa konnen kòman. Pa ken se yon djaz mistè. Yon djaz mistè. Mwen pa konnen kòman mwen fè fimen siga, men m konnen sèlman mwen pran siga, m di Lewa, e ou mèt limen mwen. Epi, genlè n te gen lwa yè. Mwen pran siga mwen, mesye, m ap fimen, m alèz, m ap bwè. Comme un homme. Ah, nou gen 5 boutèy. M gen boutèy mwen anba bwa mwen, m ap mache. Non, fò m di moun yo tou, lè m di w fè sa, e 5 boutèy nou te achte, wi. Yeah. E 5 boutèy nou te gen, nou te gen VIP nou, se nou k al atè a. Wi. Non, nou pa bay VIP. Dayè, ok, all access, sa vle di nou ale kote nou vle. Ok? Nou te kote nou vle yè swa. But, men, plezi a se atè a l te ye devan djaz la. Bon vagabon di djakout dejwe nou. Bon, li kapab sa, wi, nèg yo te dejwe nou yè swa, wi. Pa konn. Ekout, pa gen moun, pa gen moun ki te nan djakout la yè swa, ke l te fanm, ke l te gason, ki pa gwòg. Tout moun te gwòg yè swa. Nèt. Yeah. Tout moun te gwòg. Bon, dayè, nan pòt ouvè n bwè. Wi. Lè nou rive nan klèb la, bon, bal nou. Ah, monchè. E te bal nou. Ose Gabriel. All access. Nou òdè 5 boutèy. Ok, kot rès boutèy yo pou lapèn? M pa konnen, m pa konnen. Nou kite yo nan klèb la. M pa konnen. Paske nou te òdè, nou te fè yon òdè, nou peye, m pa konnen. M pa konn anyen. M pa konn anyen. Monchè, e vagabon sèlman k pou fanatik djakout. Tonnè boule m. M pa pral nan djaz la ankò. M serye, mesye. Non, m pa pral nan djakout ankò, non, papa. Non, e de jwe k al nan djakout, monchè. M pa pral nan djakout. Bon kote, m kwè se te mizik La Familia e djakout pral jwe. Epi Pouchon di, kote boutèy yo? Lex di sèl li menm, e dlo l t ap bwè. Ou sou kanmenm, Lex. Lex, menm lè e dlo w t ap bwè, w ap sou. E Babou, oh, wi, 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 wi. Ti mòso Babou pran djaz la nan menm, wi. Gon nèg ki di m kote m te jwenn kot sa a, wi. Hein? Babou pran djaz la. Non, m pa t ap kite sa fèt. Babou pran djaz la. M ta prefere pran Tania m nan bak. Gon nèg ki mande m kote m jwenn, kote m te jwenn kot sa a, men fò m te mete l pou n te ka wè bagay tou, wi. Wi. M konnen se espre w fè. M konnen se espre w fè. Wi. Non, e m te frèt. Ou te frèt anndan? Tonnè boule m te frèt. Nan modèl kleren sa, fò w ta frèt wi, monchè. Ah wè. Ah, ou te di ou te frèt anndan? Tonnè boule mwen m te frèt. Se ou. Mwen menm, m pa konn sa k pase a la. Monchè, m pran djakout la live, gon kote m renmen lè Pouchon di, le roi suivez-vous. Non, men fò m di nou ke Pouchon se youn nan bagay li toujou ap di m, le roi suivez-vous. E se menm jan tankou si Djakout ap jwe nenpòt 2 ou 3 fwa li pa wè m nan bal la, next time li wè Leroy suivez-vous, ou konprann, oubyen Leroy taisez-vous. Lè l konnen m se yon nèg ki pale, si pa aza Djakout fè yon dezòd tou, li konnen m ap monte, m ap di sa, epi l tou, mwen taisez-vous, Leroy suivez-vous. Ou konprann, apre sa se afè pa m. Dayè sèl mwen, sèl Leroy ki gen dwa pote yon kritik a Djakout, menm lè w ap wè bouch mwen men longè bouch Pouchon, men longè pa okipe w. Apre sa, nenpòt lòt nèg ki fè l la, Pouchon ap bat ou. Nenpòt lòt nèg la. Ou konprann? Sa e fre. Mesye, nou konn sa k bèl la? Djakout ouvri fèt li, li fèmen fèt li. Li jwe avan, li jwe aprè. Li di w sa. Djakout jwe avan, e l jwe aprè. Lè nèg yo pran break la, DJ ap jwe, moun yo still ap fete. Aprè sa, nèg yo tounen, bwa pi rèd. Ou konprann? Bwa pi rèd. Djaz sa. Tande, men ban m tou di sa. M te wè yon flayèz, e kòmsi m te wè, se te konfime yo t ap konfime Ekip ansanm avèk Djakout nan festival New York la. E nou deja tande tankou Wilmax, kèk lòt elèv regilye, Gesner, Casséus, nèg sa yo, José Gabriel ka konnen m konn di ke piga Ekip janm, wè, Ekip gen dwa toujou egziste, men piga Ekip janm aksepte jwe a Djakout. Ou konn poukisa? Ekip ap tou fini, tou kraze. E sa m di an m kanpe dèyè l. Kounye a pou lòt djaz yo, nenpòt djaz la, paske avan ban m di nou, ban m ban nou djaz mwen. Tout moun konnen System Man se youn nan djaz prefere m, but apre sa Design, Djakout. But nan moman an, tout moun konnen Zafèm se djaz mwen. Djakout p ap janm pa djaz mwen. No matter what, se pa kòb li ye. Se bagay, se yon lanmou, se yon, jan yo di a, se yon bagay mistik. Jan m ye avèk Zafèm, avèk Djakout. E pa kòb. Bon dayè, yon gran nèg mwen ye. Ou konprann? E pa kòb li ye. Nenpòt lòt djaz, semèn sa a, ou pou al jwe a Djakout, tou mande Djakout jwe avan. Paske si w al jwe a Djakout, Djakout jwe avan, w ap pran bwa kanmenm vre. Si l jwe aprè, w ap pran bwa kanmenm. So pito tou pran bwa a, ou bay tèt ou l anvan. Djakout a vini la, di bon m fon ti bagay amikal. Mesye, tonnè boule m. Jan m wè Djakout ap jwe la. E nèg, pa bliye nèg yo poko gen yon mwa y ap repete ansanm. Yeah. M konnen. Nan sa la ti bagay jwèt wi. An tankou ou menm ou ta. Pa egzanp, gon bagay nèg yo, wè nèg yo vin avèk li yè swa, fanatik yo devan bagay. Se nan repetisyon avan yè a m te pase a. Konsa Djakout jwe, chak bal y ap vin yon bagay. Nan repetisyon yo jwenn epi yo just sou travay li epi yo tou lage l wi. Dabò se, w ap wè se Polo ki fè lead la nan pati sa. Poutan se ou, se ou ki te fè l nan repetisyon an. Wi. Epi ou bliye nan, ou bliye. Polo p ap bliye. Epi Polo tou te ko fè. Wi. Non men Polo p ap bliye. Epi djaz la ranmase l. Rapid. Ou konprann? Rapid. Toby ou rive? Kounye a men menm m pral tiye w. Ou rive? M pral tiye w nèt. Donn nou yo, donn nou yo, donn nou yo. Youn nan moun Nan mizisyen Djakout yo ki epate m se Naken yè swa mesye. Misye la, wè misye travèse reji yè. E kòm se, bon, m pa vle, ti reji sa fè pa m tout moun konnen nèg mwen respekte reji, ti reji m renmen w anpil. Yè swa Naken efase w nan istwa Djakout la. Tonnè boule m. Se premye fwa m wè yon moun efase yon moun konsa. Non, non men, po men Alix pa menm jan a po men Shabba monchè. Shabba e bidi bidi bip, bidi bidi bip. E Alix Nozil se e bat l ap bat tanbou a. Li bat tanbou a, e kòmsi l di tanbou a kite m bat ou, kite m jwe w. Alix konn jwe tanbou. Se bat tanbou a. Djaz la, djaz la tight. Li genlè e sak fè tanbou a, djaz la vin pi mistik. Misye vin avèk yon lòt lwa nan djaz la. Kisa ki te etone w ankò, Aris, yè? Bon, e djaz la t ap byen sonnen, se Greg ki t ap sonnen yo. Greg? Greg Klass. O kòmansman m potko satisfè. M potko satisfè. Nan biznis lan, nan mizik biznis pa m nan. E se Greg ki t ap sonnen nèg yo. Greg, lè nou di Greg, n ap pale de Greg, enjenyè son Klass la. Wi, enjenyè son Klass la. Donk, m panse nèg yo te bay respè avèk fanatik yo, dayè yo kòmanse, yo kòmanse. Ah, gon moun ki, pa bliye sa n pral di, gon moun ki di, Naken pa ka fè yo bliye Ti Reji. Bon, yo bliye, bon, dat yo bliye Ti Reji nan Djakout. Dat yo bliye Ti Reji. Kounye a tout moun konn Ti Reji, se enjenyè de son, Ti Reji te nan Djakout, men Naken fè bliye Ti Reji lontan. Naken fè bliye Ti Reji lontan. Oh! Bon, n ap. Si Didi pa fè pati Shabba yo, yè Didi byen depoze, l fè yon bèl solo wi. Wi, wi. Yon move solo, m pantan yè. Tiny West di w gri toujou wi apa. Hein? Tiny West di w gri toujou. Ah bon, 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 Tiny West poko konn lè sa gri, sa pa menm rele gri ankò monchè. Sa rele black menm. Monchè bravo Tiny, paske Tiny pa nèg ki renmen sòti. Wi, bal la te mèt ap fèt a Men Tiny West pa pale anpil menn. Yeah. Li sòti. M sonje Tiny West di m de bagay sou stage la, m pa sonje sa l di m. Li sòti, li sòti Orlando vin nan djakout la. Men pou lapè tou, l mande madanm nan anpil, sipliye madanm nan anpil pou l sòti. Wi, monchè. Madanm pa konn kite l sòti non. M kwè Pouchon ki voye yon mesaj ba madanm nan ki akoz, ki dakò. Ki kite l vini, yeah. Oh, fò n al bay, fò n bay sipò paske Pouchon toujou vin bay sipò avèk yo. Bagay sa yo, donk Tiny, misye te Tout lè Tiny di m ap vini an, m pa kwè paske m konnen madanm li pa kite l sòti. Wi, Tiny pa nèg ki sòti konsa. Misye pa nèg ki sòti, men misye te sòti vin bay love lan. Yè, tout ekip Kay Noli a, donk yo te la, mesye yo vin bay love lan avèk Djakout. M panse se yon bèl sware, men, e anpil moun deplase. E ankò yon fwa, moun yo montre lanmou ke yo genyen, donk, e pou djaz sa a ki se Djakout Number One, e ki fè welcome back li, donk, nan Florid lan, yè swa, nan Revolution Live. E m kwè moun yo te gade live lan sou paj Djakout lan. E yo wè tout bagay, man. So. Epi, si konpitè m te la, m annik mete Djakout, t ap monte sou paj mwen tou. Ou konnen, m ko-sponsor Djakout, anpil moun pa konn sa, non. M ko-sponsor Djakout, wi. Gon nèg ki di, se bagay ti rejim misye ap fè a. Pa gen anyen misye Naken ap fè pou l pa met ti Naken pa l la. Se pa kòmsi yo de, kòmsi n ap desann ti rejim non, nou pa, se, dèfwa nou konprann dèfwa lè yon pawòl pale. Se avèk anpil respè, ankò yon fwa. Naken, lè m di e fwa sa, se pou te montre ke Naken tèlman à la hauteur de sa l ap fè a. E a sa li menm li ajoute, a menm lè Didi ap fè akonpayman gita oubyen l ap jwe gita, a travay misye ap fè ak kibòd la, gon jan misye ap maymoulen, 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 kit l ap jwe groove, whatever sa l ap fè a, it's very good. Naken bon anpil. M pa bezwen konn sa l ap di a, bon, nou pa vle tande l, Naken, bon, tout moun ap konnen se listwa ke Ti Reji te nan Djakout, but Naken, Naken vin a tout chèz kibòd li a nan djaz la. Misye ap byen jwe. Donk, youn nan bagay ankò ki make sware sa, se ke gen moun ki sòti tout kote. Nèt. Vini nan bal la yè swa. Bon, gon nèg e Pòdepè l sòti l vini. Bon, gen de moun. Mande misye kijan l fè rive. Gen de moun ou pa wè fasil. Li transbòde, m di kijan, li di Tèken kay kòs. Yeah. Gen moun ou pa wè fasil ki sòti, man. Donk ou wè yo yè swa. Ou konprann? Ou wè yo yè swa, donk nan djakout lan yè swa. Darius di mwen li sòti nèt e Philadelphia la, misye te nan bal la yè swa. Mwen yon pakèt zanmi ki t ap vin salye m, ap vin salye w, donk, e nèg yo sòti lwen pou yo vin la. A gon nèg ki te dwe m 1000 dola, yè m wè l, li ban m 100 dola ladan l. Ronaldo 1000 dola, 1000 dola li ban m 100. Li di ale wa fò m bwè kleren, m reziye m, m di ok ou mèt bwè. A ban m 1100 dola nan kòb la. A m sezi bagay sa. Ou konprann, man, so, men m panse ke ekip Djakout lan, mizisyen yo, staff management. Donk, y ap wè ke gen de dezòd, donk yo pa dwe bay ankò. Menm ke se yon djaz dezòd. Men si Djakout pa gen dezòd, li pa Djakout. Yeah. Menm jan m toujou di w, si w pa bay dezòd, non, w p ap lewa ankò. M toujou di w sa, wi. Si w pa bay dezòd, non, w p ap lewa ankò. M toujou di w sa. Men m pa bay dezòd, non. Non, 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 non. Lewa, se mak fabrik ou. Dezòd la? Yeah. Menm jan si Djakout ap jwe pa gen 50 000 moun sou stage lan, li pa Djakout. Li pa Djakout non. Serye wi. M konprann sa w di a but ou lage l twò klè. Non men se serye. Djakout o. Non li serye papa. Gad on bagay. Ou konprann men. M pa ka konprann bagay sa. Donk nèg yo pran responsablite yo. Paske dayè moun yo pwouve lanmou ke yo genyen pou djaz la. Nè boule m. E mizisyen yo wè l, Staff management Djakout wè l, m te wè Ti Mako MES e anndan yè swa. Donk e. Ti Mako di m yon bagay, wi. Ti Mako wè m, li di, oh Leroy. Li di, wè ou menm Leroy, lè w mouri y ap konn valè w. Se lè w mouri y ap konn valè w. Se nèg ki respekte, se nèg ki respekte. Men e poutèt bagay rele w dead la, misye di lè w mouri y ap konn valè w. Li di wè sa k fèt la aswè a la ou pran anpil. E sa Mako di m wi Maken. Di sa k fèt yè swa ou pran anpil ladan l. Donk, ok, gon moun ki mande lòt randevou Djakout lan se 30 out. New York. 30 out e Djakout ap New York nan Bentley's. M wè Kal, Kal te la yè swa, Kal te vin fete nan djaz li. Misye vin fete nan djaz li. Non men pou Kal la m poko konn si m ap kenbe l nan djaz la non. M poko konn pou Kal Bentley si m ap kenbe l nan djaz la. E pou Rocky a m reziye misye konprann kounya. Wi Rocky. Ti Carlo pa. Ti Carlo nou live. Ti Carlo nou live. Ti Carlo nou live. Talè, bon sa lavi di la. Mwen pran pou sa mwen. Retire nan sa, yeah. Kesi G-Mobile, n ap Orlando, 23 pòt ouvè e sponsor. Mache, mache. Kiyès? E Kesi G-Mobile, misye Orlando. Misye gen biz Orlando. N ap bay sponsor pou pòt ouvè e misye gen car wash Orlando. Non, fò tou bay misye e pri sponsorship la, wi. Wi, e pou show spesyal sa. Kesi G-Mobile, n ap Orlando, n ap fè show a live kay Noli an e 23. Ok? Donk degaje w, met granmoun sou ou, vide kòb sou nou. Paske nou bezwen kòb, nou a kòb pou fonksyone. Yè swa la, gon gwo tou k al nan kat yo la. Wi. Non men gon gwo tou k al nan kat yo wi. Nou achte konbyen boutèy monchè? Boutèy sou boutèy. Achte anpil boutèy. Boutèy sou boutèy, gon gwo tou k al nan kat yo yè swa wi. Babou, babou. Babou. Genlè se babou, babou pa m nan. Hein? Genlè babou, babou. Genlè babou m nan. Mwen babou t ap fete, m pa wè l non. Genlè babou m nan, papa. Babou. Happy birthday to you, babou, babou. M pa kwè li menm. Elizabeth Paul li rele. Talè, sa Ti Carlo te gen la? M ap fè yon bagay la Ti Carlo, talè. Wi, Kesi T-Mobile n ap la, wi, n ap la. N ap la, donk nou bezwen sponsor tou. Konprann, nou bezwen sponsor tou. E Wazèl mwen. Yeah, epi, epi. Avèk logo a pou l voye. Lè l fin zèl. Wi, lè w fin zèl, voye logo a. Epi n ap kapab mete logo a nan live lan. E samdi 23, kay Noli. N ap la, n ap live. N ap fè show a live. Ou konprann? E fò n gen kòb nan men nou tou. Wi. Bon, la, chak. Kouman n pral depanse? Ou konprann? Gaz ak kouran. Ou konprann? Mesye, oh. Oh, oh, tout pale w ap pale a, kamera sou mwen. Li pa pwoblèm tou. Oh, non, li pa ban mwen ti, ok, li tounen bak. Ou wè sa m pral fè a? Yon ti ekstrè m bezwen bay moun yo. Ah ben, oh, ou bezwen bay moun yon ti ekstrè? Wi, fò m bay moun yon ti ekstrè. Wi, nan djakout lan. Trè enpòtan, wi. Moun ap mande èske Didi retounen nan djaz la. Jiska prezan, donk, misye still toujou nan Nu Look. Men, w ap gade Didi, ou wè djakout li ye. Yè swa m wè ou ap fè trip la, ou di, e sa k djaz ou? Men, e prete, e mande, e mande, Non, yo di, ou di, ou di, Didi pa alèz nan Nu Look konsa. Non, li di sa, wi. Bagay sa parèt, e tèt televizyon mwen tande, e kòmsi m ap fè reklam pou Netflix. Ou konprann? E ou di, e la Didi alèz. Ou pa alèz nan Nu Look konsa. Lè misye ap fè solo a. M gen nenpòt 4 minit. Ah, Ou konprann? Tèt chaje. Wè, l ap pran, l ap pran bagay. Nou, talè la, m ap fè nou viv yon ti ekstrè espesyal sou, nan kijan sa te anndan, menm lè nou ka jwenn live la disponib anpil lòt kote. E, met granmoun sou nou. Tan l ap pran la ban m kouri rele Ti Kalo, m pa konn sa Ti Kalo genlè t anvi di yon bagay. Ti Kalo mechan. Wi, Ti Kalo gen lanmò tou. Kouraj frè pa m. Yeah, Ti Kalo gen lanmò. E sa fè l pa vini. Ti Kalo! Yeah, yeah. Sa k ap fèt la? Ou poze la? Ebyen, nou trankil, wi. Nou trankil. Sa w genyen, frè m? M gade w ki t ap fè nan djaz ou. Kounye a ou regrèt ou pa t la oubyen ou pa regrèt? Greg Calico, anfòm? Ah men kòman ou pa regrèt la Leroy? Bon m goumen pou m vini bon ou konn rezon an frè Bouyo ou konnen m vin di w rezon an konprann paske m pa t ka deplasman an te vin trè difisil se pa kesyon de kòb oubyen tikè anyen bon m pa t ka men m konnen m rate yon bèl fèt m te gentan wè fèt la monchè m konnen m rate yon bèl fèt. Bon, ou pa fete anpil non, Leroy, nan djaz ou. Paske mwen menm lè nou fete nan djakout, mwen menm panse kote w ye, ou t ap tou rete. Ou pa t ap konn moun ankò. Bon, m sezi m wè ou menm a Aris leve. Non, m leve kanmenm. M leve kanmenm. Monchè, m leve. Gras a Dye. M leve. Nou leve. Mesye, bèl bal, e zafè de bèl, de premye sware djakout lan, e sa nèt. Mwen menm, sa m renmen nan ba yo se, gade, Pouchon genlè gon move stilis avè l, m p ap ba w manti. Misye ban m look move Boston, misye ban m look move ankò nan Miami, mesye, m sezi bagay sa. Bon, misye just gen look pa l. Kinòl di l bezwen, Kinòl Entertainment. Ah non, Pouchon moutre w kòman chantè sipoze kanpe devan djaz. Depi e chantè w ye. M pa dwe l ankò non, men bal la pa t fèt. Talè yo te ka lou, men li te peye m yon ti kòb la pou m wè si bal te fèt. Leve leve nèt. Yon lòt dizon m pral gen avèk Kinòl. M bay Kinòl entèvyou. Kinòl nan tout gwo YouTube mwen kounya. Kinòl, tout moun konnen Kinòl. Kinòl di se gwo pwomotè wi. Misye pa ban m yon goud non. Kinòl sou poz. M ap regle bay djakout mwen la. Wi Ti Kalo. Kinòl nou nan djakout la konn. Semèn sa Ti Kalo nou kaze nou akrèk. Non nou akrèk anpil. Pa semèn. Non e kounya n akrèk. Nou pa t akrèk menm. Wi. Dayè depi yo pa peye nou ankò cheri nou gen amidal. Non nou konsa, nou konsa lontan e men menm Shabba t ap di sa pa gen love ankò non, tout love mouri. M t al nan antèman love lontan. Li ban m yon kout fil la wi, m wè kout fil la, men m poko ap pi kòm Shabba. Yeah. Oh, Shabba lakay li papa, Shabba ap chante ap fè koral pou djakout wi. Men menm Shabba, men menm tout jiska prezan m tande Shabba di l pa t ap janm ale, tout ide m di m Shabba te pake yon machin devan l pou l ap tande djakout. L ap tande monchè, l ap tande, Shabba te devan la, li la. Shabba pa anfòm non menn. Make nou pap konprann non, Shabba pa anfòm bro. Men piti k rele Greg Calico a misye bwè kleren yè swa li menm. Greg Calico? Son fou, on malad, moun fou wi. Bon, w ap, ou wè Gérald fou. Bon, ben bon, ou wè Gérald fou. Son fanmi fou wi, pou djakout. Ah bon, ou wè Gérald fou. Ou wè Mackenson fou. Greg pi fou. Bon, gon kote, gon boutèy ki fini anlè a, epi m gade m wè Calico, Li vin yon lòt boutèy, li depoze pou nèg yo anlè a. M di w se kou kleren sa k fòk up mwen an. E kleren sa k fòk up mwen an. Dènye kleren sa k fòk up mwen an. Yon jou, antouka Ti Kalo nou regrèt ou pa t la brother. Oh! Ah, bon, mwen menm pi regrèt m pa la monchè. Oh, pou jan m wè n t ap fete bèl sa mesye. Ou pa nan grenn videyo nou. Pa nou tou. E gade, klou, klou tande sou Amonik, klou. B. Klou sou Amonik. Klou nèt. Amonik gen ti klou sou li semèn sa. Nenpòt kote l kwaze avè w l ap pete w zago wi Lewa. Oh non, m pa kwè l ap pran chans. Depi Ayiti, Magdi konnen m pa jwe. Se e prizon m pè isit wi ki fè m pa mache bat nèg isit. E prizon, e pè m pè prizon wi. Men m t ap gentan korije anpil mizisyen isit wi, pou frekansite, m t ap kale wi. Li pa kite l kwaze avè w. Sa sèlman. Bon, ok, nan next bal Harmonik la m pwale pou m al pase yo nan betiz, m al griyen dan sou yo. Oh, ou pap antre non. Ah, m pa antre. Antouka, anbago. Harmonik anbago. N ap ale atè. Bon, ban m fini avèk nèg yo la, avèk Aris la sou dosye. Ah, ok. Tu peux mettre normal, normal. Wi. Ti Kalo t ap sou si l te la wi. Non, Ti Kalo. Ti Kalo t ap gentan sou a 9 è. Depi yon byè l t ap gentan sou. Ah. Yeah. M di w m konn Ti Kalo monchè talè. Yon grenn byè Ti Kalo t ap sou. Sa t fasil la talè kot bon bagay mwen fè la. Sou ki telefòn m t ap pale a Ti Kalo sa? Men pa pou li m sot voye bagay la. Extra m pral bay la. Madan Leroy. Kiyès? Oh Jezi. Kiyès sa? Aba li. Ah, ou pa bezwen ap li sa. Ou pa mete m bay sa sou computer. Non, di, ah, ok, pa gen pwoblèm. Nou konprann. Nou gentan wè kou a, wi. Talè, ban mwen kote. Sa va, m ap rele w back, chè, m ap rele w back. Fò m bay moun yon ti ekstrè paske gen imaj mwen ki gen yo. Nou p ap jwenn yo nan live yo. Non, paske w te anlè a ou menm, ou te byen pozisyone. Non, m te bezwen, m te bezwen montre tout moun, men djaz Lewa. Ou te anlè a, ou te byen pozisyone. Gen fanatik T-Vice la k rayi nou la. Moun tankou Raphaël Aradif, Kelly Nicolas. Yo pa vle wè nou la nan moman. Men mwen ti Ayisyen pase Gwadloup wi. Matinik yè swa? Nou te di sa nan pòt ouvè. Yè swa, bon, wi, y ap degaje yo. Yeah, ou byen pase. Wi, wi, bon, yo pa nan deba. Yo pa nan deba. Met kamera sou. Pandan m ap chache ekstrè a la, m ap Non, men T-Vice byen pase Matinik yè swa, men. Donk, nèg yo byen pase yè swa Matinik. E repòtaj Djakout n ap fè, pa repòtaj T-Vice. Non, m konnen, pandan nou pale de fanatik T-Vice lan. Non, e pou Roberto monte live pou l fè repòtaj pa l. Donk, Oh, oh. Oubyen ke li monte nan KGB l fè yon repòtaj videyo. Wi, se yon espesyal n ap fè sou show Djakout fè yè swa nan Revolution Live, n ap di bagay yo jan yo ye a. Bon, semèn sa, depi se fanatik T-Vice ki wè jan Djakout ap deplwaye la, tout gen kolera. Nenpòt djaz jodi a la k al pèdi. Fanatik T-Vice gen dyare, fanatik Klass gen dyare, fanatik Nu Look gen dyare. Menm fanatik Zafèm gen dyare. Tout moun nèt wi gen. Pa gen moun la nan moman la. Nenpòt djaz k al tonbe anba men Djakout la. Ou mèt te jwe tout sa w pral jwe. Djakout ap jwe yon grenn mizik sèlman epi. La muerte de la muerte pa la muerte. Li kloutou pou wi. A la segundo. Yeah. On grenn mizik wi. Ya fè gade. Hein? Ah, madichon ap bay la. Nèg yo sa w mete yè swa a. E lanmwe wi. Sa w mete a. Ah, gen moun la e madichon ap bay. Hein? Kiyès? Bon, m fè ti chikin nan pi byen ke Pouchon. Wi, Pouchon pa nan ti chikin goch non. Wi, kounye a mwen ki orijinal ti chikin wi. M regrèt sa pou fanatik T-Vice yo. Ok, m fèk voye bagay la kounye a l ap fè stil. Ya m voye vye videyo non apa. Non, ba m konnen. Voye bon videyo a. Talè ou voye yon lòt videyo la. Gen fanatik la, lanmò devan la. M te dwe fèmen l anndan. Kòman sa? Kòman lanmò devan la? Fanatik T-Vice yo. Sa ou pa vle tande a n ap toujou tande l, m ap di li. Se paske se pitye Aris gen pou nou wi. Nou menm T-Vice. Fanatik T-Vice, se pitye l gen pou nou. Li poko rive? Li poko rive, l ap lòd toujou. Ok. E fò moun yo wè. Non men kounye a Aris, èske ou panse yon djaz ka jwe ak Djakout vre nan moman an? E pa kòmsi yo, li fèt deja, yo ka jwe. Kijan w panse rezilta ka ye? Monchè ke kèlkeswa djaz la ki pral fè yon match-up avèk Djakout la, kite nou tann moman efori sa pase. Pa al pou tèt nou bay Djakout la nan moman. Non 6 mwa petèt. Wè, non 6 mwa ok, nou ka pote tèt nou bay Djakout. Men la a non. Ay tout sa nèg yo fè la bon pou yo. Ben wi. Ah! M di w djaz la pèdi kòmsi djaz la pa pèdi. Wè yè swa pou chantè mèt parèt epi li just souke dread li sèl pa fè anyen. Moun yo t ap satisfè. Ou bon vwa ou jwe. Non eseye wi. Ah! Eseye. Nenpòt sa nèg yo fè la a donk bon pou yo. Ah monchè. Ou konprann? Tout sa yo fè la bon pou yo. Epi gon bagay mwen fè mwen remake yè yè Pouchon fè bagay li limen telefòn nan sanl pa menm mande limen telefòn. M pa konn si n te wè bagay sa. Wi. Ou te vi bagay sa Maken? Oh Pouchon pa di moun yo limen telefòn. E li te fè li? Èske li te mande moun yo limen telefòn? Hein? Tiny, Tiny West, e, Disip poko ka la. Tann, tann toujou. Kisa? Pou Disip Djakout ap enteresan. Wi, l ap enteresan, men tann toujou, tann toujou. Disip, Disip te leve men sou Djakout on lè. Wi. Sa yon bagay m te viv, m te konnen. Hollywood Live la? Wi, men lè sa a, e pa kòmsi leve men an te kou, e ou konn tande lè on nèg veye l, veye l, veye l, epi l fout on siyad, wip, li kouri. E sa Disip te fè. Ou konprann? Li te byen pran Djakout lè sa a, wi. Yeah, li te byen pran Djakout, nou te ba l sa. Byen pran, wi. E konsa. Men wè lè w fè Djakout sa on jou, e veye l ap veye w pou l touye w. Non men, e, nenpòt djaz la, please, si yo rele nou, poko pote tèt nou ale. Menm. Konprann? Bon, men ou konn sa, ou konn ki bal m ta renmen, m ta renmen wè on Zafèm, on Zafèm Djakout. Ah, ou ta, ou voye al, voye al touye. Non, pa, e, m pral di w on bagay. M ap ban nou sekrè. M ap ban nou sekrè, on bagay nou pa konnen. Non, ou wè sekrè m pral pale la, nou konnen gen de chantè ki gen de sen ki avè yo. Gen yon espri k konn akonpanye de chantè on stage. Menm jan Bob Marley genyen l, Reginald genyen l, Pouchon genyen l. Ou pa konn sa? Nèg yo gen yon vibe yo genyen, yo gen yon espri ki jwenn yo k akonpanye yo on stage. Fò batay sa, li pa t ap parèt yon batay non. Harry Guy fòme New York City. Li pa t ap parèt yon batay non, men de preferans yon sware kòmsi unexpected, tankou gen bagay moun pa t expect, e sesi la pral anpil moun. Si gon line up la k ap fè ki ka ba w 2000 a 3000 moun nan se yon Klass zafè, e se yon Zafèm Djakout. Wi, si se pou moun, ok, pa gen danje. Men kounya la, mwen m pral di w ke Zafèm ap fin jwe oubyen l jwe aprè, Djakout ap quintuple. Pa janm dòmi konsa konsa sou Régis non papa. Ah, Leroy. Ah, ok. Leroy, pa fè sa. Ah, m pa di w. Mwen di w ke nenpòt afich Zafèm Djakout, Zafèm ap fin jwe oubyen l jwe aprè, m pa konnen, nenpòt kote yo mete l la, Djakout ap kloutoupli. Sa k kloutoup la? Ah, ou konprann. Djakout ap just fèmen kle a sou. E si se Benza Djakout jwenn T-Vice? Nenpòt djaz la, m di w sa wi. Nenpòt djaz la, e sa m di w wi menn. Oh oh! Nenpòt djaz la. Wè T-Vice sou pik, ne ah, Leroy, mwen di w nenpòt djaz Djakout jwenn la, kounya l ap kloutoup. Men èske ou pa panse gon djaz at least ki ka di you know what, ban m grenn, ban m. Sèl Disip. Bay sèl Disip wi genlè. Bay men boutèy Disip la papa l ap kapab. Disip gon bay men boutèy la depi l lage. Paske Disip gon konpa, on konpa e bokal wi. Se on bokal wi. Ban m gade, ban m gade si m ka fè moun yo viv yon ti ekstrè, ban m wè si bagay la ap ka, l ap antre nèt. Talè wi. Talè m pral ban nou yon ti ekstrè kote ke la, kleren m te sou mwen epi m antre anndan. Ba nou ti manje la. Hein? Wè sa, w ap moulen bouch ou nan mikwo a. Gad Laris, mesye. Men ba moun yo wè. Men ba moun yo wè, wi. Ba moun yo wè. Non, sa e maledve, ou pa ka moustike. Non. Ki jan yo di bagay sa? Moulen. Moulen. Ah. E lè w parèt la, wi. Kleyon sou tèt ou ankò la, wi. Wi! Konprann? Kote videyo sa? M montre moun yo, wi. Non, bon, e live li te live la. Yo sot ap gade l la. Se ekstrè n ap bay. Kote m te ye? Mesye. Non, mwen menm, anben, mesye, mwen, Gérald Saint-Kit Classe. Anfòm? Non, men se a telefòn, talè, se a telefòn mwen te fè li, e Garrison, ou p ap konprann. Wi, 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 wi. Ou konprann, se a telefòn. Ou konprann? Bon, mwen, m p ap, non, jamè, monchè, menm jan avè m, monchè. Yeah. Mesye. Non, men, sa w di? M pa nan bwè ankò. M pa nan bwè. Jean Baptiste la, hein? Non, m p ap bwè. Jodi a, bon, m pa di jamè, men jodi a pa gen anyen k ap fè m bwè kleren. Oh, men se m fou, mesye, moun malad mwen ye, mesye. Enben, lè w ap joure Lewa Tafyatè, e tout bon. Si mesye, si mete yon kleren nan bouch mwen la, mesye, m ap mouri, wi. Klè. M di w m al nan twalèt la, mesye, li menm nèt, wi. Ok, fò n rele Lex, wi, sou bagay e pwoblèm Guy a. Talè, gon ti dènye ekstrè m pral bay moun yo gade la, epi apre sa se Lex ki. Talè, fanatik yo, talè. Talè. Bon, twòp, twòp, mwen bay twòp. Mwen bay twòp pou jodi a. Yeah. Wè ti ekstrè. Bon, an rezime. An rezime, m panse. Pou djakout la. Djakout, e jiska prezan, m panse nèg yo fè de bèl sware pou yo a. Boston. Men, ou ka konprann fèt la se Florida l fèt. Ou konprann? Fèt la se Florida, wi. Paske, gon pakèt retwouvay ki fèt la, wi, yè swa. Anpil. Mwen, m gen de moun m pa wè lontan, mwen kwaze avèk yo nan bal la yè swa. Ou konprann? Gon pakèt fanatik ki toujou ap swiv nou, ap swiv show a. M kwaze ak pifò nan bal la yè swa. E moun sòti tout kote menn. Tout kote nèt. Ou konprann? Donk, m panse, jiska prezan, sa va. Ou konprann? Jiska prezan, donk, sa va. E bravo Kaliko, bravo Biggy, tout ekip lan. Donk, ki kanmenm te fè retou sa nan Florida pou ekip Djakout Number One nan. E n ap tann plizyè lòt ankò. Ankò, e nan non Kaliko Production, m ap di tout medya, tout fanatik Djakout, tout moun ki te sòti yo, mèsi anpil e pou prezans yo. E mèsi paske yo te vin fete gran retou Djakout la anba e konpayi de pwodiksyon an ki se Kaliko de Production. N ap raple, jiska prezan, e Gérald Kaliko poko janm ka leve. Yeah. Ou rele l ou pa jwenn li. Mwen rele Kaliko, m poko janm ka jwenn li. An leve? Ok. Kote li la? Men m pa konnen, m te fè ti rele misye, m pa janm ka jwenn misye. Wi, wi. Yeah. Kote li la? Ou mèt dekonekte l, wi. Donk, E pa chaje iPhone sa pran tou? E li, wi, wi. Tout bagay isit yo e 16, wi. Wi. Bon, wi, sa k pase, sa Lex gen. Lex avèk Guy, monchè, m pa konnen, m wè Lex son pòs, li di Guy fè sesi. Lex, kòman w ye, w anfòm? Kòman w ye la? Sa k ap fèt? Monchè, nou anfòm wi la, e monchè nou n ap fè yon show Ou te vle n rele l, ou te vle n rele l nan videyo pito? Hein? Non, m pa nan videyo, it's ok. Yeah, ok. Donk, n ap fè yon show espesyal la aprè e welcome back e Djakout nan Revolisyon Live lan. Se ou menm ki te gen chans pou fè pwodiksyon an, donk yè swa pou ekip Djakout Number One nan. E felisitasyon. E m toujou di w se yon nèg ki travay avèk kè w menm. Sa w ap fè w renmen l. E kenbe la. E m wè w fè yon pòs konsènan Guy Wewe ki petèt te ta repran e live lan, li fè l li menm sou paj li a ou di mwens eksplike nou non sa k pase? E avan tou m ap salye w, m ap salye Lewa, m ap salye tout fanatik, tout moun k ap tande. Epi m konn show sa gen anpil moun k ap tande l la, so m salye tout moun e m di nou mèsi paske nou ban m chans lan. Paske jis demen swa m t ap gen chans pou m di 2 mo paske m wè anpil moun ap pale e di tout kalite bagay anba post la men m ap di moun yo fò nou pa twò sousou tou. Ou konprann? Paske gen anpil ti sousou k ap pale. Paske kisa bagay la ye? Kisa l ye? Djakout Number One tounen. Nou tout te gentan konnen kòman bagay la fèt Boston. E kòman l vin fèt Miami la, Fort Lauderdale. Ok. Nèg yo pa gen ansyen paj yo ankò. Yo gen nouvo paj yo bezwen pou yo bay paj la plis vizibilite. Pou yo fè l vin pi popilè pou plis moun ka al ladan l. Estrateji a kisa l ye? Live la ap fèt sou paj Djakout, avèk sa tout moun konnen se la l ap fèt, se la nou ka al gade l, avèk sa y ap tou pwofite follow, like, abòne. So se yon estrateji. Èske se pi bon estrateji a sa? M pa konnen. Èske si se mwen se sa m t ap fè? M pa konnen. Men, nèg yo granmoun, se sa yo deside fè, kwè m si w vle yo gen rezon yo k fè se sa yo vle fè. So nou dwe respekte sa. Vandredi, Gogo, Jojo rele m, m di Gogo letènèl. Jojo Boston rele m, li di m li bezwen m pou m vin ede l avèk pwodiksyon an. Men, pwodiksyon an p ap pwodiksyon m, li p ap gen anyen pou l wè avè m an tèm de logo, paj mwen, pa gen pèsòn moun ki ka fè l. Mesye nou te la, nou wè jan bagay yo. Yeah, yeah, yeah. Paz vini, yo fè Paz tounen. Wilfrid te la, anyen l pa fèt. Guy voye moun pa l, pa gen anyen ki fèt. Ok. Ok. Si kounya m ap fè live la, e nou te wè mesye, se feed la m bay Jojo pou l fè live la. Sa vle di m pa responsab pou anyen ki live, si l twò wo m pa responsab, si l ap kole m pa responsab. Ou konprann nenpòt jan live la te fèt, sou paj li fèt, m pa responsab. Sèlman m ap make sure mwen fè videyo a, m fè tout bagay pase byen, m fè make sure gen bon son, make sure gen bon imaj, switching, tout bagay. Se te travay mwen sa. Pandan m ap pale avè nou la, mwen pa otorize pou m poste anyen yet de pwodiksyon an. Sa vle di, e kòmsi m ta di w, m kou yon wobo nan bagay la. M ap travay, men m pa gen twòp privilèj ladan l. Ok. Jis bò mèkredi, yo di m mwen ka poste videyo pa m yo. Sa vle di m ap vini moun yo, pran ti tan, pran ti pasyans. Se yon fason toujou pou Djakout ka pouse paj yo a. Pou bagay yo ka al sou paj Djakout, yon fason pou moun yo ka vin abitye a paj la, paj la ka fè moun l ap fè. Men m pa ka kont sa. Se dwa yo, yo gen dwa. A Jojo, se pa yon bagay mwen fè pou lajan, se bon, yo, m kondwi 2 zèdtan pou m al nan bal la. Aprè sa, m tounen, 6 è di maten, m gentan lakay mwen. Ok, se pou m montre nou, so, se yon bagay ki fèt, ki byen kalkile. Ok, si kounye a, mesye, nou live, nou la? Wi, n ap tande w. Ok, si kounye a nou live, pandan nou live la, se gade nou gade, nou wè, nou pa live sou Facebook, m pa konn sa k pase Jojo, ki se yon erè l fè, m pa konnen, li pa live sou Facebook. Lè m gad sou paj Facebook mwen, m wè se Guy ki live. Kisa k pase ankò? Logo Djakout la bouche. Guy mete yon lower third, li bouche logo Djakout la. Kounya, an menm tan tou, plizyè moun ap rele m, ap di m sa k ap pase konsa, moun ki te konnen m pral lòt bò a, èske se pou Guy m al travay? Paske se Guy yo wè k live, se Guy k ap fè tout bagay. Pa bliye paj Djakout la poko popilè. Si Guy al live pandan Djakout live, ou konn se garanti paj Djakout la p ap fè moun, se Guy k ap fè moun. Ou mete Alex. Yeah, uh-huh. So m la? Yeah, ou la, ou mèt ale. Ok. So se garanti ke si w al live pandan Djakout live, pa w la pi popilè, paske djakout la p ap fè moun, se ou k ap fè moun yo. E an menm tan, ou bloke logo djaz la. Di m poukisa w fè sa, kisa djaz la jwenn nan sa w fè a? Anyen. Epi tou, yo fè m konnen, ou rive yon kote ou menm ap di, moun yo kite lòt live yo, yo vin jwenn live ou a, paske pa w la gen pi bon son, l pi bon. E mesye pa gon moun ki gen son bòd la ke mwen menm. Kòman fè ou gen pi bon son lè ou pa menm gen aksè a bòd? Ou wè sa m ap di w lan? So, premye dezòd ou fè, se pran live nèg yo, fè live pa w avè l. Ou di se flash w ap bay. Pa gen pwoblèm ak sa. Men kòman w ap bay flash epi w fè tout tan w ap bay live la? Sa pa flash. E si w bay flash, moun k ap fè w pa oblije bloke bagay moun yo. Li pa fè sans. E se si e pa premye fwa Guy fè sa. Guy te fè l nan sa Boston an deja. Mwen m te wè l. Mwen menm gen moun k ap di m gen nimewo Guy poukisa m pa t rele l. Kwè m si w vle, si se sou paj mwen live la te ye. Logo m te ladan l e mwen ki t ap fè l, m t ap rele Guy. Men se pa t sou paj mwen, se sou paj Djakout li te ye. Mwen menm m vin pa kontan pou m wè travay ke m fè, tan m bay, mwen pa jwenn privilèj Guy jwenn nan. Men kou non an. Gade lè l ye mesye m poko ka poste anyen epi w di men m te live. A kisa menm pwodiksyon m ap fè a? Gen moun k ap di yo Guy te di, moun k ap fè pwodiksyon an fè yon good job, bon son bagay. Se pa sa k pwoblèm nan. Mesye, si CNN al yon kote, li jwenn yon breaking news, li live, l ap fè tout sa l ap fè. Ou vle di m Fax gen dwa pou l pran sa CNN ap fè a l voye l live tou an menm tan? Y ap pran ti bagay ladan l, y ap pale de li, y ap montre referans, jan de bagay sa yo. Ou pa ka pran live nèg la, w remete l live, epi tou pou se ou k ap pran kredi. Mesye, nèg yo tèlman konnen yo pa t gen dwa sa, lè Alphonse rive anndan, li di m Lexx, m bezwen 2 mizik nan men w sèlman. Mwen di misye at least ou bezwen 2, mwen menm m pa menm otorize pou m gen youn. Ou wè, se pou m montre w, montre nèg yo ke mwen pa gen mwen pa gen dwa sou bagay yo. Men ou menm kisa k ba w dwa pou w pran live nèg la ou poste l? Gen moun k ap di m yo m gen pwoblèm ak Guy. M pa gen pwoblèm ak Guy. M gen pwoblèm ak sa l fè a. Rezon k fè m poste l se yon fason pou l pa fè l ankò. Paske si m annik rele l mwen di l sa, l gen dwa di a se yon lòt gade l refè l ankò. Men lè m fè sa kounye a tout moun ap veye l, lè yon live ap fèt èske l ap kontinye fè sa. Se poutèt sa k fè m poste a men pa anyen m gen a di. E m ap tou di moun yo tou, gen anpil pawòl nan entènèt nan HMI la, anpil pwoblèm, se fanatik yo k koz li. Yon senp bagay yon moun poste, yo pran l, yo gentan fè l fè yon big deal epi yo met moun yo fas a fas. M pa fè anyen kont Guy, m di Guy bay ti dezòd, fòk nou rezoud sa. Men m pa gen pwoblèm ak Guy. Ou pa gen pwoblèm ak Guy, ok. Ou konprann? M mande ti dezòd li bay la, fòk dezòd la rezoud. Men m pa gen pwoblèm ak Guy, ki pwoblèm pou m gen ak Guy? Ok, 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 ok. So, men èske Guy kontakte w tou? Non. Li fè kite l mache a. So sa vle di Guy Wewe te live la? E map di nou mesye, wi Guy Wewe te live pandan show ap fèt, poutan mwen menm m pa live, e Djakout pa live sou Facebook, paske Jojo te mal fè bagay la, se sou YouTube sèlman, ki tap yon bon Oh, l te live sou YouTube Djakout la? Wi, l pran YouTube Djakout la. Ok, ok. Nou te live sou YouTube Djakout la. Ok, ok. Guy pran YouTube Djakout la, li screen capture l, li voye l nan show pa l la. Epi mete logo pa l. Vwala. Vye jès wi. Dezòd. Yeah. Yo ta ka rele Guy vòlò imaj wi. Non, e vòlè, e vòlè, e vòlè Guy. E vòlò li ye. E vòlè li ye. Nou konnen se zafè pa nou. Nou pa ka. Non, e vòlò. Non, e vòlè, e vòlè. Pa gen lòt non ki vòlò non. Guy vòlò imaj. Nou pa ka di l konsa. Lè yo pral di Guy vòlò. Gade, Lex, Guy vòlò imaj. Non, non, Lex. Lè yo pral di Guy vòlò imaj, yo va. Non, mwen plis wè yon ti dezòd li bay. Non, son dezòd, men w ap dakò, demen, nèg yo pral di, Guy vòlò imaj. Wi, Guy vòlò imaj, wi. Jiska, mesye, mwen gen moun k ap rele m, k ap di m yo pa konprann. Yo pa konprann. E pa se pou Guy m t al travay. Wi. Yo wè sou paj mwen. Pase, m ap di w yon lòt bagay. Guy cross post sou mwen pandan m ap pale avè w la. Poutan mwen m pa ka cross post sou Guy. Ok. M deside tire tout bagay sa. Se Levolisyon sèlman ki sou Adon Alèz. Mwen tire tout lòt moun yo nèt. Guy cross post sou mwen, mwen m pa ka cross post sou li. Tout moun wè sa Guy ap fè a sou paj mwen an. Moun ki te gentan konnen mwen k pral travay la, yo panse e pou Guy m al travay. Pase yo wè live la sou paj mwen, yo wè se logo Guy, se Guy k ap fè tout bagay. Kòmsi m plase, m ap fè travay, m ap travay pou Guy. Guy kòmanse vin saf. Kounye a moun yo menm ou esplike yo bagay la, o wi se atansyon m ap chache. Kounye a depi se Guy k fè yon dezòd, yon moun pa ka di l, depi w di l se atansyon w ap chèche. Yon sèl bagay tout nèg konnen, si m ap fè yon bagay yon nèg, ou pran l sou mwen, ou pa di mwen kote m jwenn avè w m ap bat ou. M pa bezwen konn sa l ye. Tonnè boule m. Pa gen bat la. Ou konprann? Aprè sa, Lewa pou bal la menn, monchè, n ap felisite djaz la. E nèg yo fè yon bèl prestasyon. Men m ap di w tou, nèg yo bezwen fè plis repetisyon pandan w ap pale a. Non, sa li kòrèk wi. A 2 grenn ti pèdi nèg yo fè, 2 grenn ti pèdi. Mwen renmen sa Lewa. Se djaz nou li ye. Wi, 2 grenn ti pèdi. Tounen n ap sipòte yo. Non, 2 grenn ti pèdi. 2 grenn ti pèdi. 2 grenn ti pèdi. But m felisite abiman nèg yo. Waw, sa fè Tou lè 2 prestasyon yo monchè nèg yo byen abiye. Nèg yo te clean, nèg yo te clean. Bagay serye nèt. Men yon lòt bagay tou, m wè Roro t ap eseye fè sa, disiplin sou stage la. Twòp moun sou stage la, Roro eseye fè l nan premye pati a. Yo pa ka retire bagay sa. Lex, Lex, wè m sot di sa talè a, li p ap djakout. Li p ap djakout? Non, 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 li p ap djakout. Non, si djakout ap jwe ou pa wè gen 50 mil moun sou stage la konnen li pa djakout. Non. E djakout sa nou konnen. Nèg yo pede deploge kamera m anlè a tou. M wè sa, m wè sa. W ap pede deploge kamera, m ap pede. M wè, ekout, mwen wè tout lè w ap moute stage lan, w ap w ap al konekte, yeah, m wè tout sa yo. M wè tout sa yo. Kounya sa koz pwodiksyon an pa fèt jan pou l te fèt la. Yeah, non w ap jwenn sa, w ap jwenn sa. E djakout k ap jwe. E djakout k ap jwe. E se sèl. Son pwodiksyon m fè pou kont mwen. Wi, non m wè sa, m wè sa, m wè sa. Pou kont mwen, m pa gen okenn moun avè m. M konn sa. Se a la dènyè minit yo rele w. Lè yon pwoblèm konsa rive pou m kite dèyè a, m al devan. E moun ki te gen anndan, ou konn kòman l difisil pou sot dèyè a pou al devan. Wi, li pa t fasil. Ok. So pou m fè sa, mesye, m fè sa nenpòt 4 fwa. Wi. Chak m ranje bagay la, pye moun deranje l. Chak m ranje l, moun deploge fil. Men Lex, ou enjoy ou anpil tou wi? Oh kijan m fè pa Ah ben ok vwala. Ou nan djakout wap travay pou pa enjoy. Ou bwè 4 bidon dlo. Tèlman konn sa map fè a. M fèmen zye m menm sou sou ki yo epitou map fè switching nan sanm pap gade. E e 4 bidon dlo ou bwè ou di m. Ou bwè 4 bidon dlo. Non m bwè dlo m pat bwè anyen. Ok M te anvi bwè yon bagay wi. Men m pat gen chans pou m al anba al pran. Ok. Lè m rele Jojo m di l pote yon bagay. Non men si m konn sa, si m konn sa m pote bagay ba ou paske m te tèlman chaje boutèy. E 9 boutèy n achte wi menn. Sitwayen mwen pou di w tout moun fin ale m rete m wè valè boutèy ki ret anndan k gen kleren ladan yo. Ah vwala. Wè e rès kleren nou yo. E rès kleren nou yo. Mwen kapab sa wi. Ah ben. Lewa di rès kleren. Ou wè boutèy Lewa ap chèche yo m te wè yo. Ok ok. Toutalè a mesye plen boutèy Grey Goose wi. Toujou gen kleren papa. Bagay sa enposib men. Bagay sa enposib. Men te gen boutèy mesye. Mesye ou konnen si m pa t ale m t ap regrèt. Ah e pa ou sèlman Pi gwo regrè m gen la mesye paske bagay mwen wè nan live sa bagay m wè m ka fè a videyo sa yo ke m poko ka poste bay moun yo. Se pi gwo regrè m sa. Non men m t ap fè l wi bagay yo di m poko poko a bagay non m ka ba w dwa ou mèt lage. Non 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 pa bliye poko poko a se pou paj djaz la. Tande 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 tande. Lewa pa bay djakout yon chans. Ou konnen w dezòd se vre. Dè si w pa bay dezòd la, li p ap lewa. Voye yon grenn mizik pou mwen Lex. Ok. Wi wi. Si w pa bay si w pa bay dezòd la, li p ap lewa. M tou di l sa. Lex ban m tou mande w ban m tou mande w sa. Se mak fabrik li. Talè ban m tou mande w sa. San logo silvouplè. Voye pa wi transfè pou mwen videyo. Men Leon genlè bliye sa m di w mwen pou kont mwen m pa gen otorizasyon pa m. Non m di w lè w genyen l lan n ap fè l fò m gen biznis pa m nan. Depi yo ban m otorizasyon an. W ap voye l pou mwen. An menm tan tou men sa m ap mande w Leon pandan w te devan tou m wè kèk bèl ti imaj ou te pran a telefòn ou an voye yo m mwen m ap mete yo nan editing nan. E m ap tou di sa tout moun ki gen bèl imaj devan paske w konnen m pa t gen mobil nou ka voye yo ban mwen sou Tele telegram oubyen teletransfè? Kòman yo rele l? Telegram? Telegram. Non gen Aris ap tou Aris ap tou voye pou anwo a la. Nenpòt sa nou gen yo voye yo ban mwen lè m ap fè editing nan pou m fè l pi bèl. Non men men gen bagay limyè w pa t gen papa m ap voye l pou ou. Wi m pa t gen mobil kamera. Nenpòt sa l ye a m ka fè maji avè l paske sa a wè nan sa a e mwen k fè l pi byen. Ou mèt fè djòlè a. Tu peux mèt nòmal nòmal. Wi m ba w dwa sa ou mèt fè djòlè a. Mèsi anpil. N ap tann lè lè a rive pou n kòmanse poste. Aya man. Ok aya bon bagay. Se te se te. Monchè, misye se yon nèg ki renmen Misye travay di, misye renmen sa, misye renmen sa. Li pou kò l. E li pou kò l ki fè Men on lè papa, on lè papa, misye manke mete m nan pwoblèm wi. Poutèt yon sistèm ben m te oblije retire l lè misye mande m retire l la. Men, misye se yon nèg ki pasyone de sa l ap fè a, Leroy. Misye blan. Solèy la, li pou kò l, li pa gen dòs. Ki fè tout bagay yè swa. Dèfwa li twò gaye lè l ap pran tout moun nan vi. Wi, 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 men, brother, misye gen lanmou pou sa l ap fè a. Ok, li pou kò l. Aktyèlman la, l ap chèche yon kameramann e nan zòn Fort Myers. Pa bliye misye, misye vwazen mwen. Lex se vwazen mwen. Misye vwazen? Vwazen mwen. Misye achte kay tou pre kay la? Tou pre lakay la misye ye. 7 minit. Menm ke l ap achte kay, fò. Apa m gen yon Wilton la, e depi w bezwen achte kay, kontakte Madlen Toby di Madotax. Wi. E ou menm tou ki bezwen asirans? Madotax. Madotax. Tout bagay, wi. Tout lè bagay yo nèt. Imigrasyon. Tout lè bagay. E M pral, mwen sa m pral fè, m pral voye green card mwen bay Toby pou l voye, pou l regle naturalizasyon m nan mwen la. Tout bagay nèt se Madotax wi. M p ap peye yon dola. Ou konprann? Ou tande Toby, m p ap peye yon dola non. Yeah. Toby di menm Batista ameriken l pa. Ou konprann? Donk, telefòn nan se 239 265 28 32. Bon bagay. Madotax, kontakte misye, misye ap jere tout bagay pou ou nèt. E misye yon bon bagay. Fò m bay, fò m bay Didi yon ti chany. Didi t ap byen jwe yè wi. M te renmen ti pati sa. Misye move. N ap bay misye yon ti chany. Bay misye yon ti bagay. E Marie Tazia? Wi. Antouka tout moun se t on plezi. Se t on plezi n ale. Emisyon fini. Ou fini sa? Ou poko vle fini? Non fò n fini. Non m pa konnen non m di w. Emisyon fini. Wi nou fini. Emisyon fini. Se t on plezi kòm a ete le week-end. Bagay espesyal. Bagay espesyal, yon bagay espesyal. Viv Djakout e welcome back Djakout. Wi, viv Djakout, welcome back Djakout e bon bagay. Nou te enjoy. Pa gen moun ki pat enjoy. Enjoy. E tout moun ki te anndan yè, se 100 pou 100 Djakout. Ke ou te animatè, ou te nèg pwomotè, m pa konnen. Rodney te lòt bò a, wi. Rodney Noël te la. Lè m ap pase, e lè m ap pase bò kote Rodney a pou ta wè kijan m ap mache. M gonfle kò m la. Gwo nèg! M gade vip a epi m vire tounen. Gon fanatik T-Vice se menm sa k pa vle, pa vle wè m menm. Rafaela! Ki jazz ki pa fè 3 mwa kanpe a? Dènyèman T-Vice se tanpri souple l te jwenn kèk gig wi. Dènyèman nan tanpri souple T-Vice te jwe. Ap rele che Mirèy ban m on gig. E pa mizik che. Ok. T-Vice li menm se achte l ap achte figi ayisyen. Ou pa konprann non. Kòm ou di nou men pou n ap mache fè l al reprezante drapo a. M di T-Vice achte l ap mache achte figi. Hein? Paske orijinal djaz peyi a se djakout. Non nou pa bezwen flote l non, djakout djaz peyi a. M ale! Se t on plezi. E randevou E ok. Pòt ouvè. Ok, kite m di nou ke samdi 23 n ap n ap fè pòt ouvè Orlando. Nou bezwen sponsor. Non. Nou bezwen sponsor. Nou bezwen sponsor. Sa sa vrèman enpòtan. Wi. Nou bezwen sponsor e pou samdi 23 pou nou fè pòt ouvè e Orlando. Nou bezwen sponsor e rive sou nou paske fò n gen kòb. Wi, fò n gen kòb. Fò n sponsorize pòt ouvè la. Yeah. Epi m kwè genyen samdi 23 tou, ap gen ekip Dina Babe nan Majestic Event Center, Kiyès k ap fè bal sa? Orlando, Polo Chicken. Non, rele Polo, di Polo peye. Polo Chicken, talè, rele Polo, fò Polo tou peye reklam nan la. Ok, talè. E, yeah. La, yon legliz li ye. Talè, wi. Ban mwen rele Polo Chicken. Nou vin fè makak isit la la. Menm anndan moun fò peye. Yeah, Polo Chicken. Rele Polo Chicken. Yeah. Polo. Polo, kòman w ye, w anfòm? Anfòm wi zanmi m, kòman w ye? Li te nan bal la yè swa. Polo te M te wè l nan bal la. Polo, ou dwe nou. Ou dwe nou wi. Kòman, kòman m dwe Ok, nou live la. Bon, n ap fè emisyon nou. Nou t ap fè yon show espesyal sou retou Djakout nan. Men m pa nan tout esplikasyon sa, Polo dwe nou. Talè. E ban mwen di w sa m ap di w la. M sot anonse bal la pou 23 nan Majestic Event Center. E ekip Dina Babe avèk yon ansanm de lòt djaz lokal. Ke m pa konnen. Donk ki ap Orlando. Samdi 23. Men, Pòt ouvè ap monte Orlando. Pòt ouvè Orlando samdi 23. Ok. Polo Chicken e sponsor? Sponsor. L ap sponsorize, l ap tou di konbyen kòb l ap bay e pòt ouvè pou sa, emisyon samdi a. Ah wi, Polo, Polo, Polo nèg ki, l ap tou di la. Non, pa gen pwoblèm. Non, non, pa gen pwoblèm. Polo, pa fè kòlè non. Pa di w ap bay 10 000 non. Poko, poko. Non, pa bezwen 10 000, pa bezwen tout sa. Polo, Polo Chicken ap sponsorize pòt ouvè k ap fèt samdi a, epi n ap pòt ouvè a Ton Alèz, le ap tou prezan avèk Aris. Yeah. E nan bal la. So, n ap vin Orlando? Oh, Orlando, Orlando, tèt dwat. Orlando. N ap fè l kay Noli a. Oh, nou di nou live la? Oh, nou live. Nou te janm pa live, Polo? Oh. Oh, ebyen, te m salye moun yo, bon. Sorry, mezanmi, m pa t konn si mesye yo live. Oh, bon, m janm pa live. Moun k ap gade show a, men. Wi. Oh, bon, so, anyway, si n ap nan vil la samdi, pa gen pwoblèm. Non, m ap tann nou. E pa tann nou. Èske w ap sponsorize pòt ouvè samdi? Non, n ap pale, nou pral pale aprè pou n di m sa n ap bezwen. Polo. Men sa nou bezwen, e lajan. Lajan n bezwen. Ay, fò n gen sponsor. Polo Chicken, n ap mete logo nan tout bagay. Polo Chicken sponsor. Epi sware sa. Tou fè l piblik. Konbyen l ap bay? Konbyen l ap bay pòt ouvè? Tou fè l piblik. Polo. Ou pa bezwen. Ban mwen. Non, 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 poko. Pa alo, pa alo. Wi, ann tande sa l ap di. Ann tande sa l ap di, Polo. Men m pa ka di konbyen m ap bay nan live la, mezanmi. Nan live la pou tou di l. Pou n tou antre avè l, pou pa bay li, lòt samdi n a vil ou. Konbyen m ap bay nan live? Non, non. Non, serye, Polo. Ou pa bay li, samdi n tou a vil ou nan live la. Konbyen m ap bay nan live? Polo, ou pa bezwen di, ou pa bezwen tout 10 000, ou pa bezwen 10 000. Li pa bezwen 10 000. Ap gen bagay, ap gen bagay. Ann di ap gen bagay. Apre nou fin pale live la, ok, ap gen bagay. Ah ben, ou fin pale, wi. Nou tande, nou tande. Samdi 23. Nou ka fè l konfyans. E pòt ouvè ap fèt Orlando, epi ap genyen ekip Dina Baby. Dina Baby. Fè l bay rès moun atis yo. Polo pale, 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 pale pou tèt ou. Bon, tout fanatik moun, tout fanatik show a k ap swiv show a la, pa bliye demen samdi an la, bon, se Orlando l ap ye, bon, yè swa n te Miami, avan nou touche Orlando a, monchè, zanmi m, m gen kèk tan m pa pran plezi konsa wi, zanmi m. Oh! Monchè, dènye fwa m te, bon, m pa di m te, plezi a te bèl wi, men m pa t pran l, paske m t ap filme lè m te moute nan bal Zafèm nan. Ok. Ou konprann, m pa t pran plezi an paske m te kenbe yon kamera, m kwè tout moun se mwen menm yo t ap gade, m pa t pran plezi. Ou wè, ou wè yèswa zanmi m, yo, yo m pran plezi m zanmi m. Ou fete? Oh non m fete zanmi m. Woo! E ou gen kòb, ou gen kòb, ou gen kòb, ou fete. Li gen bèl, li gen bèl fanm ni avè l papa. Bèl, non, Polo toujou gen bèl fanm avè l wi. M pa konn si e madanm li. Non, non, nou toujou gen bèl moun. Polo toujou gen bèl moun avè l wi. Men m pa konn si e madanm li. Polo ka gon lòt pwoblèm. Men pa pwoblèm fanm. Men e toujou gen bèl ti fanm avè l. Li pa gen pwoblèm chicken, li pa gen pwoblèm fanm, li pa gen pwoblèm kòb. Pwoblèm bann sèlman l ka gen. Polo ka gen pwoblèm bann. Non, m pa gen pwoblèm sa tou non zanmi. Woy! Ann avanse, ann avanse Polo, ann avanse. Wi, jan m di w la monchè, M byen kontan Djakout tounen back, ou konprann, nou te bezwen Djakout bon nan bon nan bon nan biznis la, yon djaz konsa. Monchè lè m anlè m te nan vip anlè, de twa patnè nou t ap pale, èske se djaz sa nèg yo t ap try pou kraze a menm? Mesye! Yo, m pa ka konprann, e pa tout bagay ki bon Ayisyen just vle kraze l, why se konsa nou ye? È boule m. Monchè m t al nan Caremi, jan m pran plezi m konsa nan Djakout, m pa t pran plezi m nan Caremi konsa non baz. M te just kontan, Caremi fè konsè, bèl bagay, m te just renmen sa. Wè sa m, wè plezi m pran yèswa zanmi m? Monchè sa son lòt bagay baz. Sa son lòt bagay. Yon djaz mistè. Yo man! Monchè, e lè nèg yo lage mizik ki rele, kòman, Manniketa anndan zanmi m. Mezanmi! On lafyèv. Gen fanatik T-Vice yo p ap kontan menm semèn sa. Èske se enjenyè sound la sa te mikse? Wi, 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 Greg, Gregory, Gregory. Oh, zanmi m, waw, waw. Anfen, anfen, bon, sa m ta swete nèg yo, bon, ka toujou gen ti pwoblèm. Wi, ap toujou gen sa, ap toujou gen. Pou nèg yo konnen djaz sa yo gen la, li pa pou yo ankò. E pa djaz pa yo, se djaz pèp ayisyen an. Men moun yo just renmen djakout baz. Wi, moun yo just renmen djakout. E kòmsi m wè chak mizik djakout jwe anndan e tankou se yon hit. E Non, mizik sa yo, moun yo konn tout mizik yo men, de la tèt o pye. E pou se de mizik ki gen nenpòt 10 an, 20 an, men se mizik sa yo. Yeah, yeah. Yo, e kòmsi m wè mizik yo brand new men. Yeah, yeah. Monchè respè pou djaz la, monchè m kontan pou nèg yo men Pouchon an son mega star mesye, mesye nou gen mega star nan biznis lan wi. On lòt tizè, on lòt tizè. Pouchon an son lòt bagay wi baz. M ap mouri, ay. Oh man. Yeah, antouka frè m Polo, bon bagay, n ap pale an koulis apre. E se ton plezi men. N ap pale apre. Wi, epi randevou. Randevou samdi avèk Dina Baby epi ekip. Orlando bèl fèt ekip Dina B anpi tou nap gen 2 djaz Orlando kap jwe tou pou sware a. Se ki non djaz yo? Ki non djaz yo? M kwè se djaz 12 avèk ou konnen m gen yon female artist map promote ki rele Sexy Lia lap la tou. Ok, ok, bon bagay. That's nice. Ok guys, thank you so much. Samdi rèd rèd e Orlando, Polo e ban mwen VIP mete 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 nou. Pa mete nou lwen. Ok, pa mete m lwen, pa mete m lwen. Pa gen pwoblèm, n ap pale apre. Nou pral byen fete, nou pral byen fete wi samdi. Bon bay. Ok. Ah, pinga di m n ap vini pou n pa vini tou non. Oh, Polo. Oh, Polo, relax non. Bon, nou fè deklarasyon live, n ap fè emisyon lòt bò a, m di w. W ap sponsorize emisyon an. W ap sponsorize yon emisyon. Se Polo. Ah bon, ok. Bon bagay. Rèd. Ok, ok. Anfòm. Ebyen, medam e mesye, se te repòtaj espesyal sou retou Djakout nan lakou Florida, kijan sa te ye, avèk PM Harry Leroy. Mèsi anpil tout moun. Randevou samdi e n ap bezwen. Oh, Lex. Lex di l ap la. Oh, anben Lex. Bon, wè, m pa menm bezwen la tout bagay. Bagay. Lex. Fè n konnen. Please. N ap rele Lex sou sa. M ap rele w aprè, epi pou n konnen sa n ap fè. Men Lex nou pral fè yon gwo bagay wi. Ebyen n ap annik moute a mikwo yo. N ap moute a mikwo bagay epi. Epi nou fè Lex fè kamera pou nou. N ap fè yon lòt bagay wi Lex. E Orlando. Yeah. M ap annik moute a slang mwen an pou m pran a wout la voye l bay patwon alèz. Wi n ap jere wi. Anben Lex bon bagay bon bagay Lex e 3 kamera n ap bezwen 3 kamera. Wi 3 kamera. Non Lex chaje misye chaje. M pa bezwen vin a kamera depi Lex ap vin la. Wi m konnen 3 kamera. Sa ap enpòtan anpil wi. 3 kamera. That's it. Epi tu peux mettre nòmal nòmal, epi w ap ban m yon feed pou m voye l bay Aton alèz. Ou konprann? Nòmal nòmal. M ale wi. Ebyen nou pral fini wi. M ale, se t on plezi. Nou fini la. Tou fini la. Ok.